Se tankou yon grangou nan vant. Ou konn lè ou poko manje kijan sa di? Ebyen, pran menm bagay la panse pou mwen. Just di m wi ke ou renmen m. Kite men m nan men w m ava moutre w chemen an. Layou. M pap pè mache nan pikan pou ou. M pap pè janbe nenpòt dlo pou ou. Mwen vle ba w yon lanmou. Layou, m ta byen renmen w di w wi, men m panse nou pa konpatib. M ta byen renmen w di w wi, men ou prè pou met fen a lavi w pou mwen pou lanmou. Yon lanmou ke m pa menm genyen pou ou. E pli ta, ou sonje a timoun yo, ou sonje avèk fanmi w, zanmi w, ou pral kite dèyè nan soufrans. Ki esplikasyon nou pral gen? M al jwenn yon lòt moun, m pral jwenn yon lòt moun ke m renmen mwen menm. Yo pa konnen ki soufrans m ap andire. Mwen pa kè pou yo. Paske yo pa konn kisa m ap pran pou lanmou. Yo pa konnen si lanmou ap maltrete m. Yo pa konnen pa gen yon moun ki vle m nan mond sa. Yo pa konnen ki valè meprizan m ap pran anba w. Yo pa konnen ki jan m kwaze ansanm avè w w ap fè m soufri. Non, yo pa konnen li. E sèlman si yo te ka gade videyo sa kote ke m ap di w orevwa, e lè sa ya va gade ke m te mouri pou yon moun ki pa t vle m. Mwen te mouri pou yon moun mwen rankontre ansanm avè l ki t ap maltrete m. E non pa m, mwen di sa, non pa m se Layou. Mwen se yon jèn fi ki kwè nan lanmou, men lanmou pa vle mwen. E tout moun ki parèt anfas mwen, yo just betize avè m epi yo vire do yo ale. M vin sanble yon moun, m ap mande Bondye kisa m fè m ap peye. Èske se mwen menm ki pwoblèm nan? Mwen toujou bay tout mwen menm lè m renmen, men m pa janm jwenn anyen an retou. Tout moun ki vini yo just pase m nan betiz yo vire do y ale, yo toujou ap ban m bèl pwomès, y ap di mwen bèl, mwen gen bèl zye, mwen gen bèl bouch, poutan yo pa vin regle anyen serye nan lavi mwen. Franchman, franchman, dènye jou sa, mwen vle nan ti lèt ou yo, nan ti lèt ou yo le maten lè m resevwa yo, m ap li yo, m kontan, yo fè m ri, yo fè m jwaye, yo fè m gon sans a lavi a. Pito yo bay lavi a yon sans. Ou touche m vrèman. M te vini pou m reekri w dènyè grenn lèt sa pou m di w wi m renmen w. M te vini pou m ekri dènyè grenn lèt sa pou m di w wi, m ap aksepte avè w. Men, ou prè pou mete fen a lavi a pou yon lanmou ke ou pa t menm konnen m te gen pou ou. M ap oblije ale, m p ap ka la. Paske pita pi rèd. Ebyen, si w deside ale jounen jodi a, avan ke w ale, m ap di yon dènye mo. E pa bliye ke mwen renmen w anpil. E menm si kote m ye a, m ap toujou renmen w. Mwen pa vle gade ni dèyè ni devan, e m pa vle tande kisa k ap pase. Kounye a son keksyon bagay k ap mennen se kwense moun met moun. Wè lòm sa li menm li pa nan kwense moun met moun. Paske li menm li gen tèritwa pou li se kwa tout moun nèt. Ou tande zanmi m, ou kriye twòp al pran chans ou. La sèl relasyon san desepsyon e sèl avèk Dye. Ok zanmi m, al pran chans.